La, nou nan lòt ti zòn la. Nou nan lòt ti zòn, yon ti kote k byen bèl, yon ti kote k byen fre. E ou ka remake ke nou pral pale ansanm avèk yon zanmi nou la. Nou nan Palayis. Ok, zanmi an di nou nan Palayis. Nou pral pale ansanm avèk zanmi an. Men antretan, pandan nou pral pale avèk zanmi an, n ap fè w wè kèlke ti imaj toujou. Ale, kameramann mwen, fè yo wè pou mwen. Kèlke bèl ti imaj ki genyen atravè zòn ke nou ye a. Se yon zòn ki bèl. Ok, kameramann, tann byen, ou mèt retounen. La, nou pral pale avèk yon zanmi k ap fè yon travay la. M panse nou pral fè w wè zanmi an k ap travay. Nou pral fè w wè zanmi an k ap travay, apre sa nou pral poze l kèlke ti kesyon sou travay ke l ap fè an. N ap ba w yon kout flach sou zanmi k ap travay la. Kameramann, bay yon ti kout flach sou zanmi k ap travay, k ap netwaye, k ap netwaye zòn nan. Se Joel la. Ann ale, ann retounen kameramann mwen. E nou pral poze l kèlke kesyon. Touswit, nou pral fè w tande kòman zòn nan rele, travay l ap fè a kisa l ye, kòman l travay, kòman blan ede Ayisyen. Anpil Ayisyen ap di peyi blan pa bon, se nou k pa bon. Lè n rive nan peyi blan nou mal fonksyone. Mwen menm m p ap janm di sa paske blan ap ban nou bon sèvis. Mèsi, nou pral rejwenn zanmi an touswit. Zanmi m bonswa. Kòman w ye zanmi m? Fon ti avanse pi pre pou m fon ti pale avèk zanmi m. Kòman w ye? Ou anfòm? Ok, se ou k ap fè bèl netwayaj sa a ke m wè la. Ok, depi konbyen tan ke ou nan Sendomeng? La, depi lè m te gen 13 an. Ou la depi lè w te gen 13 an. Kounye a la m gen 37 an. Ou gen 37 an nan tè a. Ki pwofi ke w tire nan tè a? Bon, pwofi m tire nan tè a, se ke m travay ak dirèk, epi a gason, m fè pyebwa yo, m mete pyebwa yo, m fè lari a ankò. Sa vle di w se yon nèg ki fò nan bagay sa. Ok, kòman sa rele? Sa rele sizo pou netwaye. Espanyòl rele la tijera. La tijera. An espanyòl se sizo, la tijera. Jan nou wè la zanmi yo, sa se la tijera. La tijera. Eskize m wi fanatik yo paske m poko bon nan espanyòl la, m fenk antre. Se la tijera. La tijera pou netwaye flè sa yo. E zanmi kòman ou rele? Sovè. Ou rele Sovè, èske ou gen timoun Ayiti? Ou gen 4 timoun Ayiti, e madanm ou? Ok. Gen yon pakèt fanatik k ap al gade w la a. Ki mesaj w ap voye pou fanatik pou moun Ayiti yo? Ki mesaj w ap voye pou yo? Ki mesaj m ta renmen m ta voye yo? M ta renmen ke pandan ke m nan tè a, tè a pa pou mwen. Sa vle di ke se pandan ke tè a lavi, m chache lavi, men m ta vle, m ta viv trankil, m ta viv nan trankilite, m ta chache travay pou m ka viv nan peyi a m, paske kote peyi m la pa gen aktivite, travay, pa gen peyi a pa pati. Bon, vini lòt zòn pou ta vini ede fanmi la, pou ta ede timoun yo, pou ta ede fi gason. Ok Sovè, men Sovè ki mesaj tou w ap voye pou moun k ap sal Ayiti yo, k ap lage fatra Ayiti yo, ki p ap fè pwòpte sa yo, ki mesaj w ap voye? Jis sa ke m ta vle, paske prezidan tou, a vle di ke se prezidan ki mete yon moun ranmase fatra yo lè fini lè paske gen moun ki pa opwòp, gen moun ki opwòp ki ka fin mete fatra la, lè fini yo ka chache yo mete la, yo mete akote. Se pou se sa ke nou fè isi a la, a vle di ke machin, gen machin pase pou sa, pou ranmase menm se fatra yo, mete l nan yon lòt kamyon, oubyen jete byen lwen kote ki pa gen, kote ki pa gen moun, kote ki pa gen moun k ap viv, yo mete yo kote. Sa vle di ke se pou sa nou travay isi a. Ok Sovè, mèsi Sovè, m remèsye w anpil, mwen se Tracy Kifre. Yeah, m te kontan pou m te ansanm avè w Sovè, n ap kontinye fè moun yo wè imaj yo talè pandan w ap travay, men an atandan. Mwen rele Mexil, Sovè Mexil. Sovè Exil. Mexil Sovè. Mexil Sovè, aprè m panse m pral gen nimewo pou kontinye pale, m renmen travay, m renmen travay ke w ap fè a Sovè Mexil, e ban m pran nimewo Sovè Mexil yon fason, èske, ok, talè, talè. Ok Sovè Mexil talè m pral pran nimewo a pou ou paske pa chak m pral pran nimewo a pou ou Sovè. Ou rete an ewo. Men zòn sa kòman rele Sovè? Palayis. Anben Palayis. Antretan pa anvan nou ale Sovè pandan w ap kontinye travay nou pral fè swivi imaj yo. M di w mèsi anpil. M kontan dèske w te fè ti pale sa avè m. Zanmi m yo se jan w sot wè l deja nou sot ap pale avèk Sovè Mexil ki se yon sitwayen Ayiti. Li voye mesaj pou tout fanatik k ap pral gade videyo sa. Li di w kenbe lakay w pwòp. Fè lakay w bèl konsa nou va rive. Li rete zòn Milo etan nan Repiblik Dominikèn. Pase la nou nan Palayis. Nan bò legliz katolik Milo a, misye li estasyone l, men li travay nan zòn nan. Se li travay nan zòn Palayis la. M panse nou pral kontinye fè wè misye k ap travay avèk la teja, ki se la tijera. Se yon sizo, la tijera ki se yon sizo. Nou pral kontinye moutre w misye k ap travay. Monchè, m konseye w, jèn ayisyen ki nan chak peyi, si w travay, w ap fè siksè. Mèsi. Kamera mwen, ann bay misye k ap travay. Se jan w sot wè l deja, nou t ap pale ansanm avèk Sovè Exil, yon sitwayen nan Repiblik Dominikèn nan ki travay nan zòn Palayis la, nan zòn li ye la, ki misye pran legliz katolik la nan men nou. E sa vle di, nou wè kijan l ap met pwòpte, li di li gen kat timoun Ayiti ap tann li pou yo, li ta renmen travay e pou l ale nan peyi l pou l jwenn travay. E mande otorite k ap gade videyo sa a, otorite Ayiti yo, fon men leve pou Ayiti. Ayiti ka bèl tou. Ayiti ka gen bèl kote sa yo. Ayiti ka estriktire konsa tou. Ayiti gen yon pakèt bagay Moyiz li ka genyen yo. Poukisa n pa travay tou pou n mete yo an plas, pou n mete yo, pou nou kapab, pou nou gen kapasite pou sa. E tout otorite ayisyen yo, mesaj a la nasyon, m ta swete ke nou fè de mye, eleksyon k ap vin la a, ke nou pran swen peyi nou, pou fè l bèl. Lè sa ti jèn yo p ap pati ankò. Nèg tankou m chaje sa m ka fè. M chaje vye papye nan tout klas, fè filo, al etidye, vwayaje, fè tout bagay, tout pyès lisans yo bay mwen la. Men m pa ka viv Ayiti, poukisa pa gen travay? Kèlke mwa anndan Repiblik Dominikèn, m santi m ap viv. Yo ba w sèvis lasante a byen, ki se lasal. Yo ba w tout sa w bezwen, anbilans 24 sou 24, nenpòt bagay. Mesye, mesye Ayiti, ann sispann ranse. Li lè ou menm w ap gade la, ou menm menm, li lè pou sispann ranse ak Ayisyen. Mesye le prezidan, le minis, senatè, depite yo, nou vòlè kòb peyi an twòp. Li lè li tan pou n di yon mo pou Ayiti. Ayiti ka chanje. Se sa k fè mwen m kwè nan linyon fè lafòs. E m pwomèt ou, chak grenn pèp, chak grenn pèp, chak grenn Ayisyen k ap viv, chak pèp k ap viv nan peyi, yo sipoze viv nan kondisyon nòmal, pou yo jwenn tout sèvis nòmal, ke yo peye pou sèvis la e yo ba w sèvis la. Sa vle di, m pa vin fè toutan m an Repiblik Dominikèn. M ap vwayaje tout kote, toutan Bondye ban m fòs, m ap vwayaje nan tout peyi. M ap mache pou chèche pou sa k bon, sa k bon. Pa bliye, eleksyon pral vin la, fè sa n ka fè pou yo di Ayiti kote l ye a. Mèsi tout zanmi ki t ap gade repòtaj sa. Se atis ou Trace, epi nou te gen avèk nou kameramann Ronald. Bon bagay.